Wey, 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 wey! N ap di nou byenvini sou chanèl Paul Olnick lan, ki se TPL Production. E jodi an, n ap gen pou ke nou kapab pale de Boca Chica. Espesyalman, n ap gen pou ke nou fè nou viv plaj Boca Chica, paske Boca Chica, se la n ap viv, se la n ap fonksyone. E kòm nou te di l deja, se touris n ap fè. E n ap gen pou n fè tou peyi Repiblik Dominikèn. Pou le moman la, nou Boca Chica, nou te Juan Dolio, nou kapab al swiv nou sou paj nou an. Epi jounen jodi a la, nou Boca Chica. Boca Chica, nou kapab di se yon lye. Se youn nan pi bèl lye ki te ka gen an Repiblik Dominikèn. Boca Chica konsidere kòm etan pò oubyen zòn touristik depi nan ane 1973, e li gen yon pò ki reji de Santo Domingo a La Romana. E nou te kapab di ke pa rapò a fòm, pa rapò a jan plaj Boca Chica ye an, pa rapò a jan ke li sèk ye an, nou kapab, anpil moun konsidere Boca Chica kòm etan youn nan yon gwo gwo pisin natirèl. Sètadi ke tankou se yon gwo pisin, paske jan plaj lan fèt lan, se yon kote ke ou kapab vin avèk timoun ou, kapab vin divèti w. Sètadi ke kòmsi ou santi ke gen yon anbyans nan plaj lan, moun yo konsidere tankou se yon pi gwo pisin natirèl. E gen, lè nou gade lòt il ki aleksteryè kote nou wè pil pye mang yo, il sa li menm se yon il atifisyèl li ye. Se yon il ke yo kreye pa rapò avèk kòb, pa rapò avèk rantabilite ke Leta jenere sou menm plaj lan. E nou kapab di ke sou plaj sa tou gen yon sekirite ki plizoumwen tay. Sa di ke sekirite plaj lan, se pa yon gwoup restoran ki, e pa kòmsi chak restoran ki gen sekirite pa yo. Se vre ke gen restoran gen sekirite, men sekirite ki regle kesyon plaj la an jeneral se Politour, ki se polis touris an Repiblik Dominikèn. Se jis pou nou di nou ke jounen jodi an, mwen menm mwen an Repiblik Dominikèn, m ap fè touris, e m ap divèti m, m ap rilakse m. Men, dabò, mwen se yon Ayisyen. E mwen toujou rankontre avèk yon pakèt lòt Ayisyen ki sòti aleksteryè, swa nan kèlkeswa peyi nan mond lan, ki vin fè touris an Repiblik Dominikèn. Lè m ap pale avèk yo, yo plis gen ide pou yo di, mwen menm si peyi m te bon, si pa t gen twòp vyolans nan peyi m, mwen menm se ann Ayiti mwen t ap rete pou m t al fè touris, pou ke mwen t al wè fanmi mwen, pou ke mwen t al wè zanmi m. E m panse ke pa gen pi bèl bagay ke sa, ke yon moun ou se jèn, ou gen mwayen, ou sòti nan yon lòt peyi, ou al nan peyi w, ou al viv lavi w avèk ansyen zanmi, avèk ansyen kondisip ke ou te gen yo. Ebyen, kisa k genyen isit an Repiblik Dominikèn? An Repiblik Dominikèn, Leta ba moun ki gen kòb, ba moun ki gen anpil mwayen, yo ba yo posibilite pou ke yo antre anndan peyi an, pou ke yo vin envesti. Tout moun ki konn Repiblik Dominikèn byen, nou kapab wè sa. Tout zòn nan peyi an sanse idantik, yo bèl, ou jwenn tout stil de bilding nan tout zòn nan Repiblik Dominikèn. Sètadi ke, mwen menm m ap pale de plaj Boca Chica, men se prèske, se tout peyi an ki gen yon estrikti de viv. Moun yo respekte lòd Leta etabli. W ap wè yon pakèt bilding nan peyi an, yo an vit. Yo met nan mitan lari, yo an vit. Sètadi ke moun k ap envesti kòb li an, li gentan konnen, menm si biznis li an nan mitan lari, men pa gen yon manifestasyon k ap fèt chak semèn, chak moman fèt, chak moman pou ke yo kraze biznis li an. Atravè lemond, chaje bandi. Tout kote k ap viv gen bandi. An Repiblik Dominikèn, chaje bandi. Chaje zòn punto, sa yo te kapab di kote yo vann dwòg. Men ou p ap janm wè ke gon kote ki domine pa bandi. Ebyen nou menm Ayisyen, nou menm Leta, Mwen panse ke li lè li tan pou ke nou vini avèk yon lòt estrateji, yon lòt fòmasyon, yon lòt mantalite, pou ke nou menm kapab renmen peyi nou, pou ke nou kapab renmen nasyon parèy nou. Paske pi gwo bagay nou gen lakay nou, se ke nou pa renmen pwòp nasyon parèy nou. Nou pa renmen vi, nou pa renmen vi moun, nou pa renmen vi an swa. Paske lòt peyi yo menm, ki sa k fè yo pwogrese? Dabò, se prensip, men moun yo renmen vi. Isi, lòske w sou plaj lan, ou sou plaj lan, w ap mache, w ap swiv pou wè kijan tout moun ap divèti yo. Swiv pou wè kijan moun yo santi ke yo dan lanbyans. Pa gon moun k ap vini, k ap vin rale zam sou moun yo. Sou plaj Boca Chica, on moun ou ka toujou di tout kote gen dwa gen yon ti dezalòd. Men, ou santi gen yon espri de pè. Ou santi ke moun yo ap viv, moun yo ap rilakse yo. Epi tou moun yo envesti kòb yo. Kòmsi yo atire moun vin viv. Li lè li tan nou menm pou ke nou pwojte bèl imaj de peyi nou. Li lè li tan pou ke nou vann sa ki bon de peyi nou. Mwen menm mwen son Ayisyen. Mwen menm mwen konnen 80 pousan peyi Dayiti. Mwen konnen Kap Ayisyen, mwen konnen 90 pousan peyi Dayiti mwen menm. Sa di, lè m te nan peyi m, mwen te fè touris, men mwen pa t janm vann eta touristik peyi m. Men m ap di nou ke li lè li tan pou ke nou kapab vin avèk yon lòt sistèm, yon lòt estrateji. Kraze brize, boule kawoutchou, kraze wout, se pa sa k ap mennen nou okenn kote. Okontrè, sa ap fè nou fè bak nan Karayib lan. Sa ap fè nou pa gen okenn valè nan sosyete kote ki gen moun k ap viv. N ap wè se Ayisyen k ap fè prèske tout travay ki parèt pi difisil yo atravè lemond. Men ki sa k fè sa, se paske nou pa kreye estabilite nan peyi nou. Li lè li tan pou ke nou bay peyi nou yon chans, pou nou bay Ayisyen parèy nou yon chans. Mwen sou plaj Boca Chica la. M ap divèti m, m ap kale kò m, m ap pran plezi m, men nouvèl m ap tande de peyi Dayiti yo, yo pa fè m byen. Li lè li tan pou ke nou menm nou deklannche, pou ke nou bay yon klima de pè nan peyi Dayiti. Li lè li tan pou ke nou bay yon klima kote moun anvi viv. Mwen ta swete ke nou fè videyo sa mache pou ke nou tout pran konsyans. Paske lè yon moun ap pale avèk yon lòt moun, li di, a, monchè, m pa pral Ayiti non. Epi moun nan ale nan yon lòt il, moun nan ale nan yon lòt Antiy, moun nan ale nan yon lòt zòn nan Karayib lan, mwen ba nou garanti se peyi an ki fon bak. Si ke te gen yon tèt ansanm, si ke te gen linyon pou peyi an te mache, mwen ba nou garanti, kantite timoun polisye ap kouri dèyè yo an Repiblik Dominikèn, kantite timoun k ap dòmi nan lari, kantite jèn gason, kantite moun ki fè inivèsite k ap kite Ayiti k ap vin nan lòt peyi, k ap pral, k ap vin sitou an Repiblik Dominikèn, k ap vin travay mason, k ap vin fè nenpòt travay, k ap vin travay nan travay chinwa yo, mwen ba nou garanti pa t ap gen bagay sa yo. Ebyen nou menm, mwen di nou sa ankò, se yon chanjman mantalite pou ke nou fè, k ap fè nou avanse. Mwen swete ke pou lapè renye sou peyi Dayiti, se yon peyi ke m renmen anpil, se la m fèt. Se vre ke m ap viv aleksteryè, men se yon peyi m renmen, se peyi m li ye. Mwen swete ke pou ke lapè renye anndan peyi an. Epi avèk sa, pou ke plis peyi yo kapab fonksyone. E se mwen, se te toujou Paul Olnick, yon jèn, mwen renmen nou anpil. Ou konnen chanèl mwen an se TPL Production. Nou kapab toujou abòne avèk mwen, nou kapab toujou pataje, fè moun tande m. Epi konsa, konsa m ap vin avèk plis lòt bagay pou nou. E le 15 jen ki se ap fèt mwen, 15 jen, e m ap Samana, m panse ke m ap fè nou viv Samana kòman sa ye. Anpil respè pou nou tout.